amours, bienvenue sur YouTube channel Nep Jean. Mwen espere ke nou byen, mwen espere ke fanmi nou ak aktivite nou yo anfòm. M ap di yon gran gran tonton mèsi a chacun de nou ki toujou la sou chanèl sa ki pou banm love, banm sipò, ki toujou la pou gad videyo m yo, like epi kite bèl ti kòmantè pou mwen. Mèsi anpil anpil pou sipò nou, pou love nou, epi pou èd nou. Avan tou, se gras a Bondye ki pèmèt chanèl sa ap avanse e grandi. E se gras a nou menm tou ki toujou la ki pou banm love, gade videyo m yo ki fè chanèl sa ap ale de lavan. Mil mèsi, mwen vrèman vrèman apresye sa. Je vous aime. Jodi a, jan nou ka wè tit videyo an, mwen vini avèk yon lòt bèl videyo pou nou, yon lòt bagay. Bòn nouvèl lan, se kisa l ye? Bòn nouvèl lan se ke chanèl lan monetize! Yay! M konnen ke anpil nan nou t ap mande m, Neph, èske chanèl lan poko monetize toujou? M panse ke w te gentan monetize. Gen anpil nan nou ki t ap tyeke m, poze m kesyon pou nou menm tou ki te bezwen enfòmasyon. E gen anpil nan nou ki te bezwen pou chanèl sa monetize. Gras a Dye, gras a vi nou yo, mwen arive a pwen sa. So, jodi a m pral esplike nou, èske m te kontan lè m te rive a 4000 heures lan, ki dout ke mwen te genyen, e konbyen jou yo te pran pou yo te voye di m ke yo apwouve monetizasyon an, epi pa ki fason ke chanèl sa arive monetize. So, rete swiv. Avan tou, si ke ou potko abòne avèk chanèl sa, pa neglije fèl, gade anba videyo an wap wè on ti bouton wouj ki make s'abonner oubyen subscribe, klike sou li, klike sou ti klòch lan konsa pou ka jwenn notifikasyon de chak videyo ke mwen poste. Mèsi davans. Èske m te kontan lè m te rive a 4000 heures de vue an? Mwen toujou tyeke konbyen vi ki adisyone, konbyen vi ke mwen genyen, konbyen vi ke mwen antre chak maten a 3 heures du matin oubyen 4 heures du matin. Gen de lè mwen pa dòmi bonè paske m konn ap etidye, pafwa m tou rete a 3 heures du matin m tou tyeke tèlman ke se te yon bagay ke mwen te bezwen. Si ke vi m yo adisyone, YouTube tou chanje l, li tou di konbyen mwen genyen. Si ke m pa gen okenn vi ki adisyone, YouTube pa chanje l tou. Lè ke mwen te leve nan maten epi mwen wè ke mwen vin genyen 4000 heures de vue an, mwen ka di ke mwen pa t tèlman kontan, m pa t vrèman excited, mwen te yon ti jan tris paske mwen te yon ti jan gen dout. Mwen te di, ok, m gen 4000 heures de vue, men mwen t ap tann kisa ke YouTube pral di m. Paske si nou ka wè nan premye premye videyo sou chanèl mwen an, anvan ke mwen te fè videyo bienvenue pou chanèl mwen an, mwen gen videyo foto m senpleman. Sa vle di, lè m te fè videyo foto sa yo, mwen pa t gen ide chanèl ditou nan tèt mwen, mwen pa t konn kijan tankou pou m fè yon chanèl. Mwen te yon ti jan tankou timid. Mwen pa t tankou vle parèt devan kamera pou m fè videyo pale. Men mwen te konn ap swiv Hi Nana, mwen te konn ap swiv Biara Claire, se moun sa yo ke m te konn ap gade. Epi m te toujou ap di chak kou yo pale, y ap fè yon bagay, m toujou ap di waw, se yon bagay ki vrèman difisil. E vrèman vre, YouTube vrèman, vrèman difisil pou fè yon videyo. So, chak ane lè mwen te konn ap fè foto, chak foto mwen fè pandan ane a, m te toujou konn pran tout foto sa yo, mwen poste yo youn apre lòt, apre sa mwen met mizik sou yo epi m te konn poste l sou chanèl sa ke mwen genyen an. So lè m vin wè ke mwen rive a 4000 heures de vue, mwen panse ke YouTube pap monetize chanèl mwen an, paske akoz de foto m te konn ap poste yo, mwen konnen ke li pral di ke chanèl mwen an gentan genyen plis ke 12 mwa ke li di li bay pou moun genyen ni abòne avèk 4000 heures lan. So mwen yon ti jan ap doute, mwen te yon ti jan mal alèz, malgre ke mwen te rive a 4000 lan, m konnen ke gen anpil moun tankou ki swete pou yo arive a 4000 lan e ke si yo te rive yo t ap kontan, men mwen t ap tann kisa YouTube pral di, mwen t ap imajine, oh si YouTube pa aksepte monetizasyon, mwen pral ouvè yon lòt chanèl kote ke menm si m ta di nou menm ki sou chanèl sa pou nou al swiv mwen sou lòt chanèl lan, m t ap di gen anpil moun ki pa pral swiv mwen, gen anpil moun ki p ap gad videyo sa, m ap pèdi anpil moun, e fò m al nan retounen a zewo ankò pou m al nan regoumen, rekonstwi pou m gen vi, pou mwen antre vi ankò, m te panse ke li t ap on ti jan difisil. So mwen t ap priye pou YouTube voye di m ke ok anfen nou aksepte monetizasyon an. So, ki dout m te gen? M te jis panse ke YouTube t ap tankou decline, li t ap voye di m ke chanèl lan li p ap ka monetize, m pran plis ke 12 mwa ke yo bay la. M panse ke yo ta pral kontwole chanèl lan depi lè ke mwen te kòmanse ap poste videyo a. Mwen te ekri anpil anpil YouTuber, YouTubeuse, epi yo t ap di m konsa ke m pa bezwen enkyete m, YouTube pa kontwole tankou depi lè ou kòmanse poste premye videyo w, men yo kontwole lè ke ou te aplike pou bagay monetizasyon an. So, mwen te yon ti jan soulaje, epi m ap di yo, priye pou mwen, depi yon bagay tonbe, m ap fè nou konnen. E gen anpil ki te kanpe avèk mwen, gen anpil ki t ap plede poze m kesyon kijan bagay yo ye, konbyen view ke m genyen kounya, y ap pase videyo pou mwen, y ap pase anpil live pou mwen, sa te fè m plezi, mèsi a nou tout lan. Ok? So, dezyèm bagay ke mwen genyen, se ke konbyen jou yo te pran pou yo te voye di m ke yo apwouve monetizasyon an. Lè ke m leve nan maten mwen wè m rive a 4000 heures lan, mwen te ekri kèlke YouTuber ki gentan monetize pou m mande yo pou yo menm konbyen tan YouTube te pran pou te voye di yo ke yo monetize. Gen ki te voye di m ke YouTube te pran 2 semèn oubyen 4 semèn, gen ki te menm di YouTube te pran on mwa oubyen plis ke on mwa. So, m t ap priye pou jou yo pase vit pou m te ka wè kisa YouTube voye di m. Mwen pa di moun lakay mwen ke m rive a 4000 heures lan. Dayè mwen pa t tèlman rive a 4000 heures won, mwen te rive a 4041. So, sa k fè m pa t di yo sa, m te jis pa t vle di yo sa pou si YouTube te decline, pou si l te di ke chanèl mwen p ap ka monetize paske twòp tan, pou m pa t on ti jan tris, pou m pa t on ti jan, you know, blèm oubyen wont. So, m te di, e lè yo fin ban m sa y ap di m nan, lè yo fin ban m rezilta a, epi men m ap fè yo konnen. So, m te jis ap priye, m di Bondye fè jou yo pase vit pou m wè kisa YouTube ap voye di m. Nan lendi, lè m wè m rive a 4041 an, mwen jis, ok, m rive a 4041, Chinly, ou ka tann. So, nan madi, mwen te sou yon live YouTuber ki nan aswè m t ap pale avè l, epi m di m rive avèk 4041 an wi, men sa yo di m, men sa yo di m, jis priye pou mwen. Epi madanm nan live li an konsa, se menm moman an, mwen wè yon email monte, epi yo di m ke chanèl nan monetize. Menm moman m gentan kouri pran laptop mwen, mwen tyeke, epi mwen wè ke yo voye di m welcome, ke chanèl nan monetize, e ke kounya la, y ap mete ad sou videyo m yo, epi yo ap peye m. So, mwen te jis di, oh, anfen! Se sa m te bezwen, menm moman m di YouTuber a ki te di m ke l t ap ede m priye an, chanèl mwen an monetize, men sa yo voye di m, mwen fè screenshot lan, m voye l ba li, li te vrèman vrèman kontan, epi m di moun lakay mwen sa, m rele tout lòt zanmi m yo ki te toujou ap poze m kesyon èske chanèl lan monetize, nan ki pwen mwen ye, nan konbyen vi mwen ye, m voye di yo mèsi anpil, chanèl lan vrèman vrèman monetize. M te vrèman kontan, se lè sa mwen di ok, Kounya la, m pap tèlman dekouraje ankò, m pral fè plis plis efò pou mwen poste videyo, e m ka di mèsi a nou menm tou. So YouTube pap pran 2 semèn oubyen anpil tan, li bon li pat menm pran on jou pou mwen. Nan lendi, m gen 4000 lan epi yo voye di m sa, nan mardi swa yo voye di m chanèl lan monetize e ke m sipoze aplike monetizasyon pou chak videyo ke mwen fè. E Kijan chanèl lan fè monetize? So, avan tou se Bondye. Se Bondye ki fèl monetize paske Bondye toujou wè kè moun, li te wè se te dezi pam. So, li te jis edem avèk sa. E dezyèmman, mwen ka di se nou menm ki sou chanèl lan ki ap swiv, ke chak lèm poste yon videyo ki toujou ap gadel, mwen konnen gen nan nou ki pa janm gen tan sitou pou moun an Ayiti yo akoz de entènèt nou, m konnen gen nan nou lèm poste videyo an genyen ki pa fin gad videyo an men genyen tou ki fin gad videyo an se akoz de vu nou yo, love nou yo ki fè ke mwen arive avanse a kèlke vu, a kèlke è. E twazyèmman, Mwen gen 32 video sou chanèl mwen an. Sa vle di ke mwen ka di ke m gen sèlman 5 live. E genyen live menm se inèdtan, dezèdtan, on sèl mwen genyen ki katrèdtan. Men m son moun pa tèlman renmen fè live paske live lan lè ou fè live lan ou parèt ladann, li plis gen sans, li plis bon konsa pou moun yo wè w e yo plis rete sou live ou. Pandansetan m son moun m toujou nan lari, m toujou fatige. Anplis ankò, sa k fè ke m pa tèlman renmen fè live pou m ta di ke m ta fè plis ke 5 live, se paske mwen toujou ap di lè m al fè live mwen toujou vin la m pa janm pote yon konsèy pou nou, m pa janm pote yon bon sijè pou nou, se jisman pou live lan pou fèt. Men m te jis renmen poste videyo. Live mwen yo ke m te poste yo, gen de youtoubè ki te oubyen kèlke fan ki te konn play yo pou mwen, gen ki pa menm gen entènèt menm yo di m pap ka play live yo pou ou men m ap play videyo pou ou. Genyen tou, yo pa menm gen laptop menm yo di m Nef m vle w avanse m pa gen laptop, m pa gen tablèt pou m pase l men pandan m pral dòmi, m ap mete m ap fè videyo yo oubyen live yo fè yon playlist epi m ap desann volume telefòn nan, m ap desann ekleraj telefòn nan, m ap play yo pou ou. Mèsi a nou tout lan ki te konn ede m nan fason sa a. Anplis ankò, mwen te konn fè kèlke challenge avèk YouTuber kote ke gen ki te konn ekri m, ki te konn ap di m Nef ann fè yon challenge vu mwen genyen 10 videyo sou chanèl mwen an, mwen genyen 15 videyo sou chanèl mwen an, ou pa bezwen chita pou gade tout videyo, ou ka jis play li, ou desann volume nan, epi ou ale, ou al fè sa w gen pou fè, epi kite videyo pase, mwen menm tou m ap fè l pou ou tou. Epi konsa m te konn fè l avèk kèlke YouTuber, m ap play 10 videyo pou yo, y ap play 10 videyo pou mwen, epi aprè kèlke tan YouTube voye di konbyen minit vu ki ogmante, epi se konsa yo toujou ap di m Nef pa ret la, kontinye fè l avèk lòt moun. So, se konsa ke m te konn ekri lòt YouTuber ke m nan gwoup avèk pifò, epi m di ann fè challenge, so, sa vle di ke nou tout lan, nou tou lè 2 on ti jan benefisye de vu an, nou tout lan on ti jan avanse avèk vu an. E lòt bagay ankò ki te ede m a monetize, se ke mwen te kreye kèlke lòt kont Gmail toujou, kote mwen te konn ap play live mwen yo, play tout videyo m yo, like, epi abòne avèk chanèl mwen an. Sa te yon ti jan ede m. Epi telefòn manman m, telefòn sè m, telefòn tonton m, menm telefòn moun nan travay yo, pandan y ap travay mwen pran telefòn yo, desann volim nan, epi m ap m kite vi tout live mwen yo ap woule sou telefòn yo. Genyen lè yo bezwen telefòn yo, yo pa ka jwenn yo, yo oblije al dòmi pandan ke yo nan break. Genyen ki menm vini avèk iPad epi yo mete kont Gmail yo jis pou yo ka itilize telefòn yo, yo ban m iPad lan mwen menm pou m woule videyo m yo avèk live yo. Epi se konsa ke m te konn fè l. Lòt dènye fason ki ede m a monetize, se ke gen kèlke YouTuber ki te konn ap di m Nef, se lajan ki rale lajan. So, lòt fason ke ou ka fè pou ou avanse plis, se ke ou ka fè YouTube pwomote videyo yo pou yo. Pa egzanp, ou ka wè ke si ou pral gad yon fim epi avan ou gad yon fim ou on ti reklam ki parèt devan, epi se ou menm ki pou skip ad lan pou gade fim nan, pa vre? Se yo te konn ap di m ke ou ka fè YouTube pwomote chanèl ou an. Ou ka jis peye, ou mete kat ou, ou mete an link chanèl ou an, link videyo an, epi ou peye YouTube on kòb pou YouTube pwomote videyo lan. Moun k ap jwe sou telefòn yo, YouTube ap enik poz jwèt la anlè epi l ap enik pase enpe nan videyo lan. Oubyen gen de moun ki pral gad fim, ki pral gad lòt videyo atis yo oubyen match, YouTube ap jis mete videyo chanèl ou yo anvan epi aprè l ap bay moun nan sa l vle gade an. So m te yon ti jan ap enkyè epi m t ap di piga sa se spam, piga YouTube tou bloke chanèl mwen epi yo t ap di m non, YouTube p ap bloke l paske se YouTube menm ki ap fè pwomosyon an pou ou, se pa yon spam li ye. So mwen te yon ti jan kontan epi m di ok ban m eseye. Sè m nan te konn kijan pou l te fè sa so li pran laptop lan, li ede m epi boom aprè 24 è YouTube voye di m ke li pa konn langaj kreyòl lan èske se fransè oubyen ki lang li ye epi m di se Haitian Creole li ye epi yo di m yo pa jwenn nan ki lang pou yo ta fè sa, pa gen kreyòl tankou nan kategori pa yo an epi mwen di ke gen anpil moun ki pale fransè ki pale kreyòl so ou ka mete Haitian Creole epi ou mete l an fransè tou Epi, m ta vle jis pou m pwomote l nan peyi ki pale kreyòl yo tankou Ayiti, Brezil, Chili, Gwadloup, Guyane française, epi m di yo tankou nan ki peyi ke m ta vle pwomote videyo m nan, epi yo di m, oh, good, pa gen pwoblèm. Epi yo di m, apre 24 è m ap wè videyo an ap pase oubyen m ap antre vi. Epi yo t ap di m ke e pa mwen menm k ap peye, se lè yo fin pase videyo an, dat pou m mete pou pwomosyon an fini an, y ap jis pran lajan sou kont mwen an pou kont yo. So mwen te fè sa epi pandan ke y ap pase videyo an, se konsa tou mwen menm, chak jou mwen bat m fè 4 zanmi oubyen 4 lòt moun nan travay yo play live mwen yo pou mwen. Konsa pou mwen èske mwen ka antre 1000 è pa semèn. Ebyen se vre, chak semèn mwen antre 1000 è. Non sèlman ke YouTube ap pase videyo m yo, paske gen anpil moun ki sou YouTube, gen anpil moun k ap gad videyo, toutan moun sou plis sou YouTube ke Facebook. Ok, gen moun menm ki menm adikte a YouTube. So depi y ap bagay, yo pral gad yon videyo YouTube jis pase videyo m nan. Anplis ankò mwen menm m make sure ke chak jou 4 moun gade tout live mwen yo, 4 èdtan live mwen yo, 2 zèdtan live mwen yo, oubyen gade videyo m yo pou mwen. So, pandan ke y ap pwomote m, mwen menm m ap pase view an, chak maten a 3 zè oubyen a 4 è di maten lè m gade, m wè se pa 200 m ap antre view, pa 180, pa 120, epi m di, oh, good. So, sa bon. Epi, mwen sa te yon ti jan mete m an dout pou m wè ke m ap panse èske sa te bon, epi vrèman vre, m wè chanèl lan monetize, so sa vle di ke bagay pwomosyon pou YouTube sa, li pa tankou yon spam li ye, men li vrèman ede tou. Gen de lòt zanmi ki t ap di m konsa pou m ouvè yon YouTube, yon paj Facebook pou chanèl mwen an, epi pou chak videyo ke m poste pou m lage link mwen sou li pou m booste l nan peyi ki pale kreyòl yo tou, sa vle di ke m ka booste l 1 dola pandan 7 jou, sa vle di 7 jou l ap vin 7 dola. Men m te jis plis kwè nan pwomosyon YouTube lan, epi m fè l sou YouTube, epi pow! Mwen ka di ke nan lendi, se lè sa ke m te rive nan 4041 an. Pandan se tan, nan dimanch, m te a 3878. So, mwen byen kontan ke jounen jodi an, chanèl lan monetize. Kounya la, mwen ap plis fè efò pou mwen vini avèk pi bèl videyo pou nou, pou m poste videyo pi souvan. E mwen ka di si ke nou bezwen yon videyo pase sou chanèl lan, nou ka banm ide pa nou, nou ka banm konsèy pa nou oubyen mande m yon videyo, si nou gen konsèy tou m pap gen pwoblèm. Pa bliye ke chanèl sa mwen vle fèl tankou pou yon gran fanmi. So nou ka alèz avèm, ouvri avèm, dim oubyen pale avèm jan ke nou ta vle. Paske m vle pou nou kole tèt ansanm avèm pou chanèl sa avanse. Map mande nou chak lè ke nou wè yon ads oubyen yon piblisite pase sou videyo an oubyen sou chanèl sa, pran pasyans, pran tan nou silvouplè, kite ads lan pase, e konsa tou ke nou menm nap edem grandi tou, nap edem avanse, e konsa tou, Sa ap fè m plezi si n ta kite ads yo pase. M konnen gen anpil nan nou ki yon ti jan wè ke lè n ap gad yon bagay ki vrèman enteresan oubyen lè nou pran tan pou n ap gad yon bagay epi ads lan vin koupe l, sa yon ti jan vrèman annwiyan pou nou, nou jis koupe ad lan. Men, bay ad lan kèlke tan pou li pase pou mwen souple. So, pa skip ad lan. Ok? Kisa m te panse de ad? Menm moman ke yo te di ke chanèl mwen te monetize, mwen te jis ale epi mwen mete monetizasyon pou chak videyo m yo. Ok? So, ads lan, mwen panse ke se yon lis ads yo ta pral ban mwen epi m ta pral chwazi ki ad pou m pran, pou mwen mete pou kont mwen, men non, lè mwen ale m al mete tankou videyo ki gen 10 minit mwen yo, yo ban m se mwen menm ki pou chwazi, tankou si se avan, si se aprè videyo oubyen si se nan mitan videyo an. Mwen wè ke se jis senpleman sa yo pou m chwazi avan, aprè oubyen nan mitan. Men se pa yo menm ki pou ban m ads lan ki pou mete l. E videyo ki gen mwens ke 10 minit yo, yo jis chwazi si se yo menm ki bò pou yo mete ads lan. Se yo menm ki chwazi avan e aprè. But mwen menm m pa tèlman renmen aprè an. Nan tout videyo m yo, mwen chwazi avan e nan mitan. So, ankò, si ke nou potko abòne avèk chanèl lan, pa neglije abòne avèk chanèl lan, pataje videyo m yo, voye moun vin abòne avèk chanèl lan. E pa bliye like videyo an, kite kòmantè. Mwen ap di nou ankò mèsi anpil anpil pou sipò nou, pou love nou konn banm sou chanèl lan. Ok mes amours? So, m ka di ke, èske m ap toujou fè live pandan ke m fin monetize a? Humm, yeah, m ap toujou fè live. Men tankou fasil ke m te konn fè live lan, bon, m pa tèlman konn fè l fasil, men m p ap tèlman fè l. Si m fè live, m p ap tèlman rete pou m fè 4 èdtan nan live, oubyen pou m fè 2 zèdtan. M ka jis fè yon live pou 1 èdtan. Ok, men tankou fè l souvan, non, men m ap plis pote anpil videyo. Paske si m al fè live, m al fè yon sijè, m pa kwè ke pral gen anpil anpil moun ki pral rete pou 1 èdtan, 2 zèdtan, 3 zèdtan pou gade tout yon videyo, oubyen tout yon live pou yon sijè. E pafwa ou vin avèk sijè a pou fè live lan, e pa tout moun k ap pale, k ap ede w fè deba. Gen ki jis ap fè afè pa yo. So mwen plis vle vini avèk plis videyo pou nou sou chanèl lan, pou nou gade, videyo ki pa tèlman long tou. Konsa pou m plis tankou motive nou pou n gade yo. E pa bliye ke mwen renmen nou anpil, du love pour vous mes amours, n a wè nan yon lòt videyo. Si nou gen kesyon, nou ka kite kesyon an nan kòmantè lan, epi m ap vin ak repons lan pou nou. Ok, bye! Je vous.